Women, women, no, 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 stop saying this. Anpil moun fè erè sa lè y ap pale angle. Ok, ou tande yo di woman, women, no, no, no. Ebyen, mo sa yo w ap gade la, yo vle di menm bagay, men yo genyen pwononsyasyon diferan. Ok, premye mo an w ap gade la, li genyen de son. E dezyèm nan toujou, li genyen de son. Men, w ap wè pi ba, mwen mete son sa yo se dapre transkripsyon fonetik anglèz la, oubyen dapre IPA ki se International Phonetic Alphabet, ok, ki se dapre alfabè fonetik entènasyonal la, mwen pral montre w kòman pou w pwononse mo sa yo. Ok, n ap kòmanse avèk premye a. Premye an, jan ke mwen di l lan, li genyen de son. Premye son an, se yon son ou. Ou tande? Ou. E dezyèm son an, se yon konbinezon de de son ke li ye. Premye son an se e, ok, yo rele l schwa, li akonpanye de n, ok. Ebyen, m ap pwononse de son sa yo, li vin ban mwen se women, ok, women. Ok, sa vle di son an li aksantye sou premye silab la. Ok, se woman, woman, ki vle di fanm, men se o sengilye. Pa egzanp, m ap di, elle est une femme intelligente. She's a clever woman. Ok, n ap pati pou dezyèm nan. Dezyèm nan se diferan. Sa vle di mwen genyen de son toujou, men de son se apeprè menm son yo. Ok, premye son an w ap gade la, premye senbòl sa, ki se e, yon son vwayèl kout. E dezyèm nan toujou, se yon son e ki se yon son vwayèl kout akonpanye de n. Ok? Ebyen, son an toujou li aksantye sou premye silab la. Ebyen, ban mwen se women. Ou tande? Women, ki vle di fanm, men se o pliryèl. Ok? Pa egzanp, m ap di, les femmes haïtiennes sont belles. Ok? The Haitian women are beautiful. Ok, les femmes haïtiennes sont belles. Alò, si ke ou te renmen videyo sa, pataje l tout kote pou plis moun kapab aprann. A la prochaine pou yon nouvèl videyo.